Yo. Se kounye a ide m tonbe sou bagay sa wi men. Ale la men. Jodi a e fèt moun te plim yo. Monchè, m pa bliye non papa. Paske m sonje alepòk menm mwen m te bon gòje. E si w ap swiv, ou ka wè tout mitan tonton m pouse cheve. An sa vle di menm ou te nan bagay sa nèg? M te bon gòje monchè. E si m pa t bon anpil. Si m te bon anpil, lè konsa w t ap wè tout dèyè tèt m t ap gen cheve monchè. Egzakteman, se vre w t ap gentan bat sou mouda. Jis dèyè pye m monchè. Monchè, menm moun lakay la m wè te nan rizib sa. Manman m ay fè te sa, epi ni kòm granmoun, kòm granmoun vivan la li bwè pou vant plen. Nan aswè manzè kaka 3 perik. Tonnè! Bon Jenny menm, ou konnen, se timoun, li wè manman m fè l. Li veye kòman m ba la la li bon gòje ladan l. Men tou, li fout kaka on les frontal. Ou pa bezwen di. Moun sa, fanmi an sa yo se moun ki konn bagay, y ap fè l. Men, m pa tèlman kwè nan bagay sa non nèg. Monchè, m te kwè, paske m bwè l, m pouse cheve. Men, se pa cheve, monchè, se pa pou pouse cheve. Ok, imajine w si Bondye vle ba w on remèd, se nan cheve pi bagay menn. Ou pa janm konnen. Cheve a, ah monchè, e bon pran Bondye pou yon Bondye k sal. Ou pa Bondye salòp non frè m. Paske m fè l, m kwè ladan l, m jwenn rezilta. Monchè, Bondye se yon Bondye k pwòp li ye. Cheve se yon bagay sal li ye, wi nèg. Ah monchè, Bondye pa ka. Oh! Zanmi pa m tout tan. Kraze yon zòn la wi. Chè, vye zanmi m sot manje la nèg. Pa fè m pran poz menm. Pa janm pa gen ti kònfrans sa menm non nèg. Peyi di konsa. Ah bon ti kònfrans la nèg an se li m genyen. Ata de di w sa pòv genyen se li w pot nan mache. Ale pa brital. Alèz. Monchè, mwen m te byen bezwen w wi paske depi maten la m mande pou ou. Wi di kote m wè w pou m di w rive kote ay. Sa pou manman w fè l. Ah monchè. Granmoun rele w rive gade monchè. Granmoun yo poko konn manman m depi mande pou ou, ou gentan konnen. E pa manti vre non manman w pa move moun. Wi monchè. Ebyen rive. Yeah ok. Kounya m ap rive sou li. Ok. Sèlman Gòdò. Hey, ki moun sa? Jeff. Oh, sa m wè la pitan? Ah, sa pi mal non. Kote w sot ou swe konsa? Kenny ki di w ap rele m, m konnen si w pa ban m w ap di m. M vin kote w. Kenny ki di m ap rele w? Wi. Kote w wè Kenny? Bò kay manman Godjo a wi. E pa vre non pitan m pa bezwen w non. Oh, kòmsi gwo ti gason tankou w jodi a w pa konnen se premye avril li ye? Sa vle di ou pa bezwen m vre tout Non m pa bezwen w non pitan m pa bezwen w. Adje. Ou wè kòman ti nèg yo. M ale. Yo fè tout lakou jis li swe wi oh. Adje. Pa nou vini se dan nou nap vin griyen sou mwen la a. Oh se pa sou ou non manman. Kisa? Poukisa nou fè ti gason an sa? Ou konnen m pa renmen sa nou fè ti gason an non. Oh kisa manman? Nou pran vòlè. Oh kòmsi la se konnen w pa konn moun ki rele James la wi. Mizè. Se pare nou ta pare pou li menm pou nou te fè kouri pwason davril. M te gentan di misye sa. M te di e pwason davril n ap fè kouri. M te di sa tou. Epi, epi tou m pa renmen sa nou fè a nou konn boutay. Nou konnen depi nou di se mwen k ap rele l l ap kouri vin sou mwen. Li konnen depi m chode yon grenn bagay fò m kite yon kiyè pou li. Saf l ap kite. Oh! Mesye nou gen sou nou. Antouka m te kite de bon espageti dèyè a pou nou vin bay pran papa. Ann ale. Monchè, men gade nou. Ah. Kot chodyè m kite sou dife a la? La kounya m deplase la m kite yon chodyè sou dife la. Oh, sou dife a ou kite manman. Sou dife a la m kite chodyè a sou dife a, ou konnen nou pa la. M fin fè ti pwoche spaghetti a, m kite l sou dife a. Pi pa frèt lè l vini pou nou ka manje l. Ap vini kote manman. Padon koze. Te separe matant. Pito m te separe m te mete anndan bon. Ankò. Bon men vrèman m pa konprann bagay sa. Gade, gad sa bagay la make men. Mèsi pou repa. James ki bon sou nou wi men. Nou pran kou a wi men. Nan pran misye nan pwason d'avril epi se misye k pran nou wi. Mwen menm nèg Nòdwès Senlwi dinò Pòdepè pitit mwen Fèdinan ak Fèdinan. Fè m kouri pwason David. Sa m pa konn kote yo pran la. Antouka Bondye padone m wi paske m pa konn sa m ap fè a. Mechan yo ka eseye tante m.